Kisa ki Real Talk Lanmou? Real Talk Lanmou, se yon show kote ke nou pral pale san filtè de anpil sijè ke nou souvan tande e ke sijè ke nou pral pale yo se de sijè ki konsène adilt. Nan show sa, n ap gen pou nou pale de tout bagay san filtè. Sa ki Real Talk Lanmou? Alò, Real Talk Lanmou se yon emisyon ke nou mete sou pye pou ke nou pale de tout et de rien, men espesyalman tout sa ki gen rapò a relasyon santimantal. Se yon emisyon ki strikteman pou adilt, timoun pa ladann. Donk, sa k pral pale w la, yo de sijè ki de sijè tabou ke yo ye, fòk ou sou men w, fòk ou pa pè tande gwo koze pou rete gade. Se yon emisyon ki pale de lanmou, yon emisyon ki strikteman pou adilt. Paske gen anpil bagay ke nou pral tande, kote ke nou pral pale san filtè.